M pa bay manti wi. Gade, m pa bay manti. Se vre. Relasyon al Dodo li bal kraze depi mwen fini al bagay Dodo. Se pa la papa m nan cheri, pa la papa. Ok papa pale avèm. Wee! Papa? Yeah, m la. Pa, ou pa fè kòmsi ou pa gen bouch, pa fè kòmsi ou pa vle pale avèm. Ou, jan ti pitit la, jan ti pitit la fè se kòmsi nan sekrè ou renmen m, nan sekrè ou vle vrèman Samuella. Men pale avèm, si ou pa pale avèm, sa konplike. Papa, wè ou se timid, papa. Papa timid. Pa, papa ka pale si papa. Li renmen w la. Tande cheri, li gen yon pwoblèm paske kounye a mwen menm, mwen gen yon timoun e yon, Se di la w ap pale. Se di w ap pale m de wi. Pale. Ebyen Saniela, se jou l ap pale m de jou. E vre? L ap di je lui aime. Ii e vre? Fou pou wi. Bebe, bagay la konplike paske mwen menm. Li vle marye avè m. Kon, poukisa li menm li pa vle pale? Si li vle vrèman marye avè m, li ka di sa nan bouch li. Li timid bèlmè. Non, non, li pa gen timid kounye a, li pa gen timid. Si li renmen m vrèman, si li vle marye avè m vrèman, li ka pale. Li timid wi. Li pa timid. Li pa timid bèlmè. Papa pa timid men sak mwen vle, mwen vle papa ka pale avèm paske kounye a mwen gen yon. Li timid wi bèlmè. Ok ti peti tande. Kounye a mwen gen yon ti. Papa.